Bon, Whitney, depi timoun l ap jwe foutbòl, a ki laj li kòmanse jwe foutbòl, kote lanmou sa antanke yon jèn tifi sòti pou foutbòl? Ki pi gwo difikilte nan jèn aj ou ou sonje w rankontre pou w jwe foutbòl? Èske pati ekonomik lan pa t enterese w ditou, kòmsi, ok wi, yo rele m m al jwe seleksyon nasyonal, èske w pa t panse kòman sa ap ye, ki kesyon w te poze, ou jis di dakò pa gen pwoblèm, m prale, san w pa bezwen konnen èske y ap peye w, èske yo p ap peye w, sitou avèk difikilte nou konnen nan seleksyon pa nou, nou toujou jwenn nan kad ekonomik. Èske ou gen youn nan medam yo kote ke w plis, ki se plis kolòn ou, plis baz ou, swa sou teren an, se li ou bay plis pas lè l sou teren avè w, oubyen ò de teren, e kiyès nan seleksyon an ka di Whitney li plis kole avè l? Dinamik anndan seleksyon an. Kòman nou jere ego? Nou menm antre nou menm medam yo, kòman nou jere sa? E si fache sou lòt, non, ou pa gen anyen pou di m, ou pa plis ke mwen. Kòman ou menm ou viv sa anndan seleksyon an? Gen ti mòde dan, pou n pa bay manti, nou se jèn fi, ou konprann? Se imen nou ye kanmenm. Gen ti mòde dan, kòmsi gen ti frape youn lòt, lòt la ka di, ah, ou frape m, gen ti vibe sa yo. Kiyès ki majòjon plezi anndan bann nan, anndan ekip la? M soti Ayiti, m apèn, m pa konn anyen. I mean, m te konn good morning, you know. Good, thank you. Men pale anglè, anglè, li te konplike. M te tankou egare tou lè moun ap di m si m pa di yes, m di no, ki pa t gen rapò avèk kesyon yo poze a. Nou gen yon chante nou gen depi 2014, 2015. Chak sizè di maten, fòk nou leve. Dòmi konn nan je n, men nou oblije. Jou sa, an nou ale nan dènye match eliminatwa kote ke si nou bat, si nou fè nil, jan sa te ye an, m pa raple m byen panorama a, nou t ap kalifye. Epi rezilta ke nou kalifye vrèman vre. Jou sa, kòman w sonje w te viv dènye jou sa, nwit sa? Jwe nan seleksyon nasyonal ayisyèn foutbòl, se pirman foutbòl, pa gen ti bagay, ti preparasyon pou match, ti bagay yo mele la, ou konn fè lapli tonbe, ti priyè, ti. Rive nan mondyal, anpil atant sou nou, vwala ke kontrèman avèk eliminatwa lan, Ayiti pa bat yon match. M raple m, nou elimine nan premye tou. Ki efè sa vin fè sou nou menm? Ki enpak sa vin fè? Kòman nou te viv moman sa kounye a? Pandan gen Dumornay nan ekip ou, ou konprann, kòm konpayon, epi ki ap fè eksplwa sa yo ke l ap fè an la an Frans. Ki jan nou santi nou? Ki plis li pòte pou nou nan seleksyon an? Bonswa tout zanmi ki SOE TV Show, ankò yn fwa nou la pou nou vin reprezante digneman nan show an. Jodi a nou gen onè pou nou resevwa ebyen yon moun trè spesyal. Se yon sipèsta, se yon atis, se yon pakèt bagay ke nou gen nan kay la. Jan petèt ou te wèl deja nan afich la, ebyen nou gen onè pou nou resevwa Whitney Mathurin, ebyen se yon jèn jwè foutbolez seleksyon nasyonal Dayiti de foutbòl ki te patisipe nan eliminatwa koup di mond, ki sot reprezante nou dinyeman nan koup di mond, ebyen jodi a la nan Kiyès ou ye TV Show nou potel ba ou pou konnen kiyès li ye, kisa lap regle. Whitney, se yon plezi poum gen w la, se yon onè, Junior Celamy, ou lakay ou nan Kiyès ou ye TV Show, Kòman w ye? M ap salye tout oditè, oditris, telespektatè, telespektatris k ap gade m. Non pa m se Whitney Mathurin, jan Junior di l lan. M ap jwe nan seleksyon nasyonal la e m ap jwe pou Mississippi State University. So, m kontan la avèk nou pou nou fè yon ti pale. Bon, nou pral fè yon ti pale, e byen ke nou p ap ret anpil jodi an, paske Whitney fò m di nou, nou kwaze li e aktyèlman la, li gen yon vòl k ap tann li pou li kapab retounen ale nan klèb li. Se jis yon ti vòlè nou vòlè la pou nou kapab fè ti entèvyou sa, pote bèl entèvyou sa pou ou menm. Alò Whitney nan Kiyès ou ye TV Show, fò mwen di w dinamik lan, se yon bagay trè relaks, se yon bagay trè cool, se lakay ou ye, jan non an deja di l lan, kiyès ou ye. Donk se sa nou pral eseye konprann rapidman. Paske gen anpil moun ki wè w nan seleksyon nasyonal lan, gen anpil moun ki wè w nan klèb Mississippi, e gen moun ki tande pale de ou menm, men yon jèn fi k ap jwe foutbòl petèt yo pa konnen egzakteman kiyès li ye, kisa li ye. E se objektif pa nou nan Kiyès ou ye TV Show pou nou pote pèsonalite yo pou ke moun yo kapab konnen l byen. Alò, lè nou pale de konnen byen, dabò nou ap kòmanse avèk le kòmansman. Kibò Whitney Mathurin sòti? M toujou gen di mal pou m pale de sa paske mwen fèt Pòtoprens, Mwen kòmanse grandi Kafou, Pòtoprens. Aprè m al fin grandi Gresye. Sa vle di se yon melanj, an gwo, m se moun Ayiti. Paske m pa vle di Gresye, Kafou, you know. But, m se moun Gresye. Se moun Gresye. Ou se moun Pòtoprens, ou se moun Ayiti. Bon, pa gen pwoblèm. Nan ki fanmi Whitney sòti? M sòti de la famille Mathurin, e ki âgée de quatre enfants. Je suis la Benjamine. Mwen gen de frè avèk yon sè, orpheline du père. Alò, yeah, sèlman sa. Ok. Bon, Whitney, depi timoun l ap jwe foutbòl, a ki laj li kòmanse jwe foutbòl, kote lanmou sa antanke yon jèn tifi sòti pou foutbòl? Asireman, nan grandisman nou, lè nou Ayiti, ti gason se ba li boul, ba li ti zam jwèt li, men tifi se ba li poupe. M pa konnen ou menm lè w t ap grandi, èske ou fè tranzisyon de poupe avèk yon boul foutbòl petèt, oubyen depi lontan ou te toujou wè w antanke yon foutbolèz, oubyen ou te toujou gen yon lanmou pou foutbòl. Kot lanmou pou foutbòl sa a sòti? Se yon bagay ki natirèl, depi m ap grandi, m toujou renmen jwe e m gen chans leve nan yon bon fanmi ki toujou sipòte m nan jan m ye, sa m anvi jwe a frè m sè m yo, yo pa moun ki ap di m al jwe avèk tifi parèy mwen etou. Lè m vle jwe a frè m yo, sa y ap fè? Yo aksepte m e m gen 2 frè m yo ki konn jwe tou. E depi timoun, m renmen jwe avè yo. Foutbòl se pasyon m depi a jèn aj. Epi, wè, avèk fanmi m bò lakay mwen, m te sèl fi sou katye a k ap jwe foutbòl. Lè moun ap pase, toujou ap pot manman m plent pou mwen, koz li konn voye m achte. M rete, m met bagay la la, ya. M al fè afè pa m, m pran dèzè deyò ap jwe. Men manman m s on moun tou, yo toujou di li sitire m, paske l pa moun k ap vin chèche m, k ap vin avèk baton, k ap fè bri. Lè m vini, l fè ti pale, men li te toujou konprann sa, li wè m renmen sa epi, wè ou konnen, ti fi tou. Anplis sa nan san w tou, paske w te deja gen frè w k ap jwe, donk se si li te gentan ap viv bagay sa yo avèk frè w yo ki pi gran pase w, donk lè yo voye yo, se si yo te konn ret nan ti foutbòl yo tou, epi bon, e menm yo menm nan. Ya, li toujou kenbe sa konsa. Ok. Men èske w raple w nan premye kontak ou, nou pa di pwofesyonèl, men amatè nan yon klèb foutbòl? M sonje pandan m ap jwe bò lakay mwen, m gen kouzen m ki coach depi lontan, epi te gen yon gwoup de blan ki vini aprè 12 janvye, epi yo vin ap òganize ekip pou ede timoun yo sou katye an etou, epi kouzen m nan te vin coach pou yo. Epi kouzen m nan, e kouzen m, li konnen m konn jwe, li al avè m, ekip lan rele Respè Ayiti Dayiti. Epi, ya, lè m al ladan l, blan yo wè m konn jwe, nou vin ale nan ti tounwa jèn fi avèk ti fi. Epi m sonje m t al jwe Leyogàn, te gen yon grass foot, m kwè yo toujou fè l pou ti fi 12, 11 an, pou yo wè talan yo, pou yo ka avanse avè yo. E depi la, m ka di m debite nan foutbòl, foutbòl. Ok, men kounye a la, antre nan yon klèb, ann di, èske, ki premye klèb ou jwe, e petèt nan U 12, U 15, nou konnen ou jwe U 17 pou seleksyon an tou, U 20, men, premye klèb ou jwe, èske ou te gentan jwe, petèt, m pa konnen, nan ki klèb Ayiti ou te gentan jwe? Premye klèb mwen, apre Akademi Respire Ayiti, lè mwen te nan Ranch, m te jwe pou Athletic d'Haiti, paske Respire Ayiti pa t ka ale avèk ekip pa l la, yo te entegre m nan Athletic d'Haiti, e aprè m jwe pou Tigrès, m jwe pou Tigrès, ya, sèlman ekip sa m jwe. Gen ti ekip m pase fè 2 jou, paske dèfwa nou just al antrene, men jwe jwe, chanpyona m jwe pou Tigrès. Ou te gentan jwe chanpyona nasyonal nòmal? Ya, nou chanpyon, nou chanpyon. Nan ki ane sa? M chanpyon a Tigrès 2018. Wè. Waw. Men m te kòmanse avè yo 2016, je crois. Wè. Kounye a la, jwenn apèl pou antre nan seleksyon nasyonal, swa nan U 17, U 20 ke n konnen w te jwe. Dabò, ou fè debut ou nan Concacaf 2016 lan, nan U 15, m kwè. Jwenn apèl sa a, yon ti jèn ki t ap jwe nan klèb katye, ki antre nan Tigrès, epi pou Kòman apèl sa te ye pou yo di w seleksyon ayisyèn nan li enterese avè w, èske w raple w moman sa yo tou? M antre nan seleksyon an lè m te gen 11 an, paske yo pran timoun a jèn aj pou yo fòme yo epi pou y al reprezante 15, 16 an. E m sonje bò lakay mwen, m soti, m te rete Mèje, nou pa vrèman konn sa k seleksyon an, ou konnen kijan sa ye Ayiti, pa vrèman gen nouvèl sa yo, m timoun tou. Aprè m ale nan staj lan epi Carlo Marcelin ki se SG seleksyon an epi li te solisite coach mwen, yo vle m ale. Lè manman m aprann sa, manman m pa gen okenn, li pa gen ide. Li pa gen ide de kote m prale, kot pitit li pral fè tout tan sa san li. Li pa t vle, li pa t vle men lè li jwenn eksplikasyon kijan sa ye, men kisa yo fè, y ap reprezante peyi a nan yon moman done, men ki avantaj sa gen. Epi li vin mande mwen menm si m vle ale. E foutbòl, san reflechi, m pa t bezwen konn ki konsekans sa pral gen, kisa k pral gen. M di wi, m bezwen ale. Epi vrèman, m te ale nan Ranch Kwadèboukè a kote yo ankadre timoun yo pou ki vin jwe pou seleksyon an. Men, lè w t ap grandi konsa w ap jwe foutbòl ou, èske ou te gen yon jwè kòmsi, ki pi gwo jwè ou pi renmen, ou te konn ap gade, ou te di petèt sa m ta renmen menm jan entèl, swa yon jwè fi oubyen yon jwè gason? M te renmen Ramos, m toujou renmen l, men Ramos a lepòk, li te. Sergio Ramos. Sergio Ramos, wè. Li te, se yon jwè ki ineksplikab, yon lejand. M te toujou renmen Ramos, toujou. Ok. Èske sa vle di se paske nou konnen, bon, nou te bliye di l tou, ou se defansè ekip nasyonal la. Èske se paske depi lontan ou te toujou ap jwe defans, milye de teren, e ki koz se tip de jwè sa ou te renmen, ou pa di m yon Ronaldinho, Ronaldo? M s on moun a jèn aj, menm kounya, pa sèlman talan, men gen kalite yon moun gen deyò tèren an, mwen estime ki trè enpòtan antanke yon atlèt e yon pèsòn tou. E Ramos, li s on moun ki montre yon bon egzanp sou tèren e deyò tèren an. E jan li fòme tèt li, jan li pran wout antanke atlèt epi pou l moun li ye a, m te toujou vle moun sa. Sa vle di, malgre m te kòmanse a jèn aj mitan tèren, men m te gade l antanke yon bon kapitèn, yon bon defansè, men yon bon pèsonaj tou. Ki pi gwo difikilte nan jèn aj ou, ou sonje w rankontre pou w jwe foutbòl? Difikilte ki pi di m ka di, se dèfwa lè m bezwen al antrene, manman m konn gen, you know, li gen travay li, frè m yo gen lòt okipasyon, e moun pa ka mennen m antrene. Lè konsa, m pa alèz paske m konnen tout moun ap jwe, tout moun ap antrene, e mwen menm, pou yon rezon pou yon lòt, m poko ka ale, oubyen m pèdi antrenman jou a. Yeah, sèlman sa yo. Lè m ap grandi paske jan m di an, fanmi m te toujou sipòte m, dakò m ap jwe foutbòl. Waw, se byen. Donk la, nou tou ap voye yon mesaj avèk tout paran, tout fanmi ki ap gade entèvyou sa, podcast sa, e pou ke yo kapab ankouraje pitit yo, non, e si ke yo wè li renmen yon jwèt, yon spò patikilyèman, li vle pratike l. Donk, anpil fwa paran ayisyen, yo toujou gen yon bagay nan tèt yo, yo tou prevwa pou timoun nan lòske l ap grandi. Non, m ta renmen pou pitit mwen doktè, enjenyè, men yo pa janm panse reprezante peyi m nan foutbòl, pa egzanp. Donk, ou menm ki te viv sa yo, kisa w ta kapab di avèk paran sa yo k ap gade w? Jan w di a, paran ayisyen toujou deja gen rèv pou pitit yo paske, ann di lè n ap grandi, nou bezwen wè pitit nou, you know, avèk bèl kòtèj ap antre bèl kote. Sa bèl, sa bèl, men timoun nan lè l ap grandi tou, li se yon èt imen pou kont pa l, andeyò de paran, li gen vizyon pa l tou, lè l kòmanse gen bon konesans li, sa vle di li ka vle doktè a jan w te vle l la, men konsa tou, li ka vle yon chantè, yon mizisyen, yon foutbolè. E m panse li enpòtan pou w ankouraje timoun nan paske si l vle fè l, sa vle di li vle pou l bay tout sakrifis yo pou l reyisi. E reyisit la bon ni pou li, ni pou ou tou, pou fyète w. E sa m ap di pou paran ayisyen yo, sipòte yo. Se sa ki pi enpòtan paske yon timoun vrèman li bezwen sipò paran l. Paske andeyò de chaj li gen li menm l ap pote nan sa l vle fè a, lè paran ap bouste do l, li konnen yo la pou li. Sa ap ba l fòs tou pou li pouse. Men si paran gen lakin, si l anvi dekouraje, l ap tou di, a pa gen moun ki te kwè nan mwen tou. L ap bay vag. Men lè paran yo la, yo konnen gon plis nan sa pou yo avanse. Bon bagay. Mesaj sa a se yon moun ki viv egzakteman sa ke li ap di an la a. Erezman li te jwenn sipò paran l e li rive yon fyète nasyonal pou tout jèn ayisyen. Donk ou menm paran, ou menm jèn ki renmen yon bagay, se goumen pou sa w kwè, goumen pou rèv ou e paran tou, manmi, papi, ann sipòte timoun yo. Se pa sèlman sa ke ou anvi, nou konnen ou ta vle bon bagay pou yo, men se pa sèlman sa ke ou ta vle paske yo menm tou yo gen vizyon pa yo, gen rèv pa yo, yo gen sa ke yo ta renmen fè, donk ann sipòte yo depi tou piti e konsa demen w kapab di ou fyè de pitit ou paske ou te sipòte l lè l t ap kòmanse e gad ki bò l rive jodi an. Ann retounen nan ti konvèsasyon nou. An 2020, nan pre-olenpik, ou pral jwenn apèl pou seleksyon nasyonal, pou fè debi w nan seleksyon nasyonal. E premye match m raple w pral jwe, m kwè se fas a Bahamas, m kwè, yon bagay konsa, kote ke nou te wonfle ekip sa a 10-0. Èske w raple w de match sa a? Yeah, m raple m de tout match yo an jeneral. E pa Bahamas, Suriname, mwen kwè. Suriname, wè, wè. Suriname, yeah. E m raple m de tout match m jwe ak seleksyon, paske jwe ak seleksyon se toujou yon privilèj. Pote koulè mayo a epi wè tout moun k ap sipòte ekip lan, jan m di an, se yon gwo, gwo plezi chak moman, chak konpetisyon. E sitou lè nou fè kè yo kontan konsa. E Olympic sa, se te yon premye pa pou nou, pou nou te al jwe mondyal sa. E nou te pran l trè, trè serye, paske lè nou gad tèt nou, avèk talan nou konnen nou genyen, nou te wè li trè enpòtan e nou te estime ke wout la pa t lòt kote ke te al nan mondyal lan. E se te premye pa e nou fè l jiskaske nou te rive ale nan mondyal lan, ki se te yon bèl pakou. E depi w byen kòmanse, w ap byen fini. Bon bagay, bon bagay. So, e donk, lòske ou pral jwe premye match sa, oubyen ou jwenn apèl sa pou fè pati de seleksyon nasyonal, èske se te toujou rèv ou antre nan seleksyon nasyonal la? Yeah, seleksyon nasyonal la se rèv tout foutbolè, pa sèlman pou Ayisyen, men tout jèn k ap jwe nan tout mond lan, se reve jwe pou ekip yo, pou peyi yo. Epi paske li se yon onè pote koulè mayo, you know. Epi m te kontan, m te kontan lè coach lan te ekri m, epi di m wè mwen seleksyone, men kijan sa ap ye, kijan sa ap ye. M te kontan pataje sa avèk fanmi m, epi toujou prè pou sa. Èske pati ekonomik lan pa t enterese w ditou? Kòmsi, ok, wi, yo rele m m al jwe seleksyon nasyonal, èske w pa t panse kòman sa ap ye, ki kesyon w te poze? Ou jis di dakò, pa gen pwoblèm, m prale, san w pa bezwen konnen èske y ap peye w, èske yo p ap peye w. Sitou avèk difikilte nou konnen nan seleksyon pa nou, nou toujou jwenn nan kad ekonomik. Onètman, foutbòl an swa se yon bagay m fè a kè. Nenpòt jan sa ye, se wi, m prale. Deja pou seleksyon an tou, m deja panse jan mwen menm m wè m sou tèren an, konbyen moun ki deja ap gad match lan, kòmsi fyète a m gentan wè l, vrèman pa t kòmsi Pati ekonomik lan se pa yon bagay, m pap di ki pa enpòtan non men li pa primòdyal, li pa priyorite, ou konprann? Sa vle di se wè fyète a, se wè aprè match, zanmi w, fanmi w ap di jan yo fyè de ou, jan ekip lan bat ou, pou wè tout nouvèl sa yo, gade Ayiti nan lòt nivo. E a sa kòmsi mwen menm pèsonèlman m toujou panse, toujou jwenn opòtinite a pou m montre e avèk lòt talan yo tou, sa nou ka fè. E konsa kòmsi m toujou santi l. Bon bagay. Sa gen kèlke, m kwè, 2 zan petèt de sela, e nou te wè Whitney nan yon djòb jounalistik, hein. Nou te wè Whitney ki t ap prezante Noah. Ou raple w de sa? Wè, wè, wè. Fè yon ti pale nou de sa non. Paske nou te wè w fè travay lan byen. Èske Whitney, pa egzanp, li gen entansyon petèt swa ta vin yon jounalis, yon kwonikè espòtif, yon repòtè, paske nou wè w t ap fè reprezantasyon sa trè byen, prezantasyon Noah. Dans la vie on ne sait jamais, on ne sait jamais, paske jan m di an, ou pa janm konn ki bò lavi ap mete w, men pèsonèlman m panse gen anpil, gen anpil ti touch m genyen, m ka fè tou tankou ti moman jounalis yo, e m renmen fè sa avèk medam yo, poze yo ti kesyon, wè kijan sa ye, behind the scene, you know, paske andeyò de tèren an, gen pèsòn nan tou, fòk fan yo konnen. Fòk pèp ayisyen wè pa sèlman jwez lan, men ki sa l fè deyò tèren an, ki woutin li, e m renmen fè ti pale sa yo. So, m panse, poukwa pa yon jou, li ka sa. Ok, men an palan de sa, bon, vi ke n ap pale de tretman hors de terrain ansanm avèk jwez yo, e konpay yo nan seleksyon an, èske ou gen youn nan medam yo kote ke ou plis ki se plis kolòn ou, plis baz ou, swa sou teren an, se li ou bay plis pas lè l sou teren avè w, oubyen hors de terrain, e kiyès nan seleksyon an ka di Whitney li plis kole avè l? Non, sou tèren an, c'est le foot quoi, kòmsi tout moun se, you know, zanmi m. M alèz a tout moun onètman. Tanperaman mwen menm mwen genyen, li fè kòmsi m aksepte tout moun nan antouraj mwen, keseswa tanperaman w genyen, paske m deja konnen tout moun pa menm. Sa vin fè m alèz a tout moun. E tout moun, tout medam yo e sè m. But, a moun pi alèz. Tabitha, Tabitha, depi Doujni Kerby, depi U15, U12, se ti sè m, yon moun trè pwòch li, m renmen jwe avè l tou. E ki ede m, lè wè m fè tenten an, li rele m, gade m nan je, sa m fè a, e pa sa. Ki p ap pè di m ni, lè yon bon match tou, m byen jwe, E nou gen konplisite sa, se yon moun trè close. Kòman nou jere ego an? La m pral pale kòmsi dinamik anndan seleksyon an. Kòman nou jere ego? Paske nou konnen ego se yon bagay ki ka bouche zye nou. E ki ka koz nou fè tenten tou anpil fwa. Pa egzanp, ou konnen w fò, ou konnen w se Whitney, e moun pa di w anyen. E, pa egzanp, Dumornay, moun pa di l anyen paske se li menm. E Sherley, yon egzanp konsa. Donk, jere yon staff, m konnen sa se travay antrenè lan prensipalman, jere yon staff kote gen plizyè moun, chak moun gen tanperaman pa yo, men nou menm antre nou menm medam yo, kòman nou jere sa, e si fache sou lòt, non, ou pa gen anyen pou di m, ou pa plis ke mwen, kòman ou menm ou viv sa anndan seleksyon an? Dieu merci, nou pa gen tanperaman sa, m ka di l e m kanpe dèyè l. Seleksyon depi lè m ap grandi avè U 15 a nos jours, malgre chak moun gen talan ki diferan, men chak moun respekte talan lòt, e jan on moun ou ka itil nan on sans, lòt moun nan tou san li pap gen, li pap gen konpak la pou moutre sa ka iti a. Sa vle di nou aksepte youn lòt, nou konsidere talan youn lòt pou mete l ansanm pou nou montre toujou bon bagay. Sa vle di jan w di an gen lòt medam yo ki pli talantyèz ke lòt yo, sa nou respekte l, E konsa tou yo menm tou, yo konnen talan yo a ap ede nou vini pi pwòch yo. Sa vle di toujou gen konplisite sa ki bon tou, e m panse gen anpil bagay nou reyalize se gras a sa. Paske pa gen gwo tèt lan, quand il s'agit de Haïti, de seleksyon an, de foutbòl la, de nou menm, nou mete tout ti nyèzri de kote, e pou n fè sa n ap fè a. E sa k fè m panse staff Ayiti yo te fè yon gwo travay, yo toujou fè l, yo te fè nou grandi ansanm, jan m di w lan depi 12, 13 an nou ansanm, e de nos jours, sa vle di gon abitid, menm deyò tèren an, nou youn konn lòt, nou konn sa k ap deranje w, nou konn sa w renmen tou, nou konn ki teknik ou gen nan foutbòl la, si w renmen balon anlè, si w renmen lè w ap, ou konprann? Sa vle di ti detay sa yo, nou konnen, ya, nou konnen, nou konnen youn lòt. Sa vin fè kòmsi konplisite a li bon. Li bon. Nou pa, ya. Hors de terrain tou, ya, menm bagay. Nou pa, ya. Pa egzanp, lòske nou rive e apre swa yon eliminatwa oubyen yon match amikal, nou fin antrene, nou rive nan otèl nou, e pa kesyon chak moun al kache, fèmen nan chanm yo, nou kreye des aktivités antre nou. Genyen, genyen. E w ap wè gen de videyo ki konn sikile, n ap danse, kòmsi, e nou renmen sa tou, ou konnen, mizik ayisyen yo, n ap pase l tout kote. E deyò tèren an gen yon bon, gen yon bon vibe. Sa vle di tout moun pa pran l jan kòmsi ya m fin antrene paske se mwen this that. Pa gen sa. Kòmsi se nou menm, se sè nou ye. Epi nou grandi ansanm tou, nou konn lòt. Souvan, medam k ap jwe an Frans yo, gen ki Etazini, lè nou an seleksyon konsa, nou chita bay nouvèl youn lòt, kijan ekip ou ye, kisa w jwenn, kijan aktivite w ye. Gen ti mòde dan, pou n pa bay manti, nou se jèn fi, ou konprann? Se imen nou ye kanmenm. Gen ti mòde dan, kòmsi gen ti frape youn lòt, lòt la ka di, a, ou frape m, gen ti vibe sa yo. Men kòmsi fè gwo pale, fè estipidite. Pou sa al afekte ekip la an swa, pa gen, pa gen bagay sa. Konn gen youn. Kiyès ki majòjon plezi anndan bann nan, anndan ekip la? Gen anpil, gen anpil, gen Keyou, Roseline. Rosine Loissaint ki se DJ nou. Ok. Yeah. Gen Ketna tou, dezyèm DJ nou. Ketna Louis. Gen... E li k ap met mizik, ap met vibe. Non, de medam sa yo, depi il s'agit de son, e yo menm. E yo menm ki ba nou son. Dèfwa, Coven bay son tou. Ok. Coven plis bay son nan vestyè la. Men medam sa yo bay son nan bis, lè n ap sot antrene bagay sa yo. Epi dansez, dèfwa l ka mwen tou, paske mwen m. Oh, men sa m ta pral di, men sa m ta pral di tou, paske ou pa timid ditou. Polivalant, wè. Ou trè jovyal, kè w toujou kontan, donk w ap met plezi tou. Gen Naomi, Naomi renmen danse, gen Roselor Bòjila. Pi fò medam yo. Sa pral depan, gen medam ki vrèman fèmen de tanperaman. Men quand il s'agit de mouvman, n ap enjoy nou, li ka pa menm jan mwen menm, tout moun wè ki enèji m genyen avèk ki ka diferan menm jan a Kerly, avèk Nerilia ki yon ti jan pi fèmen. Men kòmsi depi se anbyans lan nou eseye, you know, degouti nou. Paske li enpòtan. Li pa sèlman fokis sou foutbòl, foutbòl lan, dèfwa mantalman tou, ou dwe lache w pou w prepare pou sa k ap vini, keseswa nan klèb ou nan seleksyon an. Paske mantal la jwe yon gran, gran pati tou. Ok. Nou pral fè yon ti vwayaj dans le temps, en fait, pas dans le temps, sinon dans le futur, e nan sans kote ke nou pa pral antre twò pwofondeman ladan l, pou nou retounen nan prezantasyon w t ap fè ansanm avèk Noah. N ap raple moun yo ke Noah se te fè pati de seleksyon an tou, pa vre? E m sonje nan entèvyou sa, li t ap di ke papa l se moun Jakmèl, egzakteman. Men Noah pale anglè. Noah pale anglè, e petèt gen lòt medam nan seleksyon an ki plis alèz nan anglè an. Gen coach nou tou ke n ap trete avè yo ki alèz nan anglè, oubyen ki pale lòt lang. Nan klèb ou ke w ap jwe aktyèlman. E, men nou te wè w fè travay sa ase byen ansanm avèk Noah, entèprèt, entèpretasyon, l ap eksplike, w ap tradui pou li menm. E, donk, ou pa t jwenn gran difikilte oubyen ou pa jwenn gran difikilte nan pakou ou, nan klèb ou, nan seleksyon an, kote ke yo voye w fè yon bagay, e ou pa konprann sa yo di w lan, paske swa se anglè, se espanyòl, se yon lòt lang yo pale avè w, epi sa vin afekte randman w. Paske mwen menm m ap di w sa, paske mwen mwen viv sa tou antanke yon ansyen jwè pwofesyonèl baskètbòl. E m raple m, lè m fèk ale an Repiblik Dominikèn pa egzanp, e m antre nan klèb, y ap eksplike m de seri de bagay, y ap di m fè sesi, fè sa, men m abitye avèk mouvman yo, men lang nan, m fèk nouvo ladan l, sa te konn koz kèt, ou pa fin fè bagay lan byen, yo oblije mete w sou ban, tandiske w konnen w ka jwe, ou konnen w fò, sa pa rive w menm nan karyè w? Sa te rive m lè m fèk vin isi pou lekòl m jwe an, paske anglè a, mwen vini 7, 6 mwa avan m ta sipoze kòmanse lekòl, m soti Ayiti, m apèn, m pa konn anyen. I mean, m te konn good morning, you know, good, thank you, men pale anglè, anglè, li te konplike. E antre lekòl isi, lè w entènasyonal, ou sipoze pase tès. E tès sa yo mande anpil egzijans pou w ap eksplike yon pakèt bagay an anglè ki vin fè m te sipoze pale anglè a. M te tankou egare tou lè moun ap di m si m pa di yes, m di no, ki pa t gen rapò avèk kesyon yo poze a. E sa vin fè kòmsi jan w di an, li afekte, li afekte w. Li rann bagay yo ale dousman tou. Paske kominikasyon se yon bagay ki enpòtan. E m vin konprann rapid tou, si m te kite Ayiti, se pou yon rezon, ou konprann? Sa vle di, m mete yon entèlijan de plis deyò, malgre m pa pale pou m eseye vizyalize jès moun nan, pa sèlman sa l ap di a, ya. Epi sa te ede m anpil tou, moun yo vin konprann fòk yo ale dousman avè m e fè yon jan pou m vin abitye avèk anviwònman an paske, ya, lè w vin Etazini e pou w kòmanse rapid konsa nan kolèj ki pa fasil, Sa te yon ti jan konplike 2 premye ane yo. Men nou adapte nou, se sa k fè m vin kòmsi pa mal nan anglè a, m te vin ap ede Noah tou. E, you know, ede timoun yo ki pale anglè laba a, dèfwa, lè yo bezwen. Bon bagay. Medam yo tou ki sot an Frans yo tou, se plis fransè yo pale, donk, ou degaje w, paske m wè w fè l trè byen. So, nou pral fè yon ti, kounye a la, nou pral fè yon ti pale rapidman de eliminatwa Koup di Mond. Pou ke nou te kapab rive nan koup di mond lan. E nou te wè chak match yo, ou menm, tout rès medam yo, se kòm si se te dènye match avèk kè nou, kòm si nou ta pral mouri, fòk nou te bay viktwa pou nou te kalifye seleksyon nasyonal lan. Kote angouman sa a, fòs sa a te sòti? E m reyalize moun yo vrèman rekonèt nou oubyen wè ki m pap di talan non, men ki devouman nou genyen pa rapò a dènye tan sa yo, men se yon bagay k ap bati depi 5, 6 ans de cela, e pa t vrèman gen moun ki okouran, paske vant lan pa t fèt jan pou l fèt nan moman an, e preparasyon yo ap fèt lontan nan ranch, e ki bati tout anvi sa yo, paske nou gen yon chante nou gen depi 2014, 2015, Chak sizè di maten fòk nou leve. Dòmi konn nan je n men nou oblije. Kòmsi mizik sa tou, nou te toujou vle al nan koup di mond. Sa vin fè n ap leve 5, sizè di maten Ayiti. E nou dwe antrene, lekòl, re-antrene. Sa vle di tout bagay sa yo se preparasyon ki fè kòmsi sa k te rive a rive. Nou menm nou konnen l t ap rive to ou ta. Men sa te fè nou plezi tou pou n wè tout Ayisyen ki te dèyè nou nan moman an e pou n montre sa nou ka fè ki vin miltipliye fòs sa nou te deja ap travay lan e nou te ba yon bèl, bèl figi nan. Yon bèl prestasyon nan eliminatwa lan e arive kalifye vrèman seleksyon nasyonal la. Non, se yon moman ki esepsyonèl ki. Jou sa, jou sa, an nou ale nan dènye match eliminatwa kote ke si nou bat, si nou fè nil, jan sa te ye an, m pa raple m byen panorama a, nou t ap kalifye. Epi rezilta ke nou kalifye vrèman vre. Jou sa a, kòman w sonje w te viv dènye jou sa a, nwit sa a? Se yon peryòd ki te chill, kòmsi nou leve, E m sonje nou al mache nan maten. Lè nou al mache souvan konsa, gen timoun ki fè ti fokis, konprann de match lan, vizyalize l, wè kisa yo pral fè. Men maten sa, tout timoun te gen yon anbyans, n ap mache nan revèy miskilè, n ap danse, n ap pale a lòt, kòmsi li te plizoumwen, te gen yon santiman kòmsi, m p ap di l te fèt deja non, men nou konnen rèv la ta pral reyalize, paske nou konnen l, nou te gentan konnen l. E apre sa, nou, dabityèlman nou gen yon reyinyon nou fè an ekip, epi nou pale de, nou toujou raple youn lòt kote n soti, ki fanmi nou gen Ayiti, kiyès k ap atann de nou, e kisa nou sipoze bay youn lòt pou nou, pase nou toujou wè pa sèlman tèt nou, gon kote nou soti ki se Ayiti, ki toujou mande anpil, anpil bò kote pèp lan pou nou met yon souri e sa ba nou anpil fòs. M p ap ba w manti. An palan de Ayiti, m raple m ou te fè yon deklarasyon ki te vrèman viral sou tout rezo yo, kote ke apre kalifikasyon nou nan pou koup di mond lan, ou te di ke ou ta renmen moun yo konnen ke jiskaprezan genyen moun toujou ki renmen Ayiti e ki prè pou defann li. Wè, genyen. M p ap sèlman di medam yo, gen anpil, gen anpil moun, keseswa nan nenpòt tèren an, foutbòl, nan lòt dans, gen anpil moun, gen yon, tankou gen yon jèn m konn swiv ki, m pa konn kijan spò sa rele non, li vole yon bagay avèk yon bagay nan pye l. Yon pakèt moun k ap fè yon pakèt travay pou Ayiti, e jan m di w lan, bagay sa yo ki de bagay ki ineksplikab, eksepsyonèl, e moun sa yo, m panse yo bezwen sipò, jan m di w lan, jou sa te memorab, E menm sou ban, sou ban, moun ki, enkli mwen menm, menm sou ban ou te wè, gon anvi, paske menm lè Chili te 1 0 sou nou an, se kòmsi m ta di w match lan still 0 0. Mwen te bat 2 a 1, m kwè, Ya, se kòmsi match lan still 0 0, paske nou menm nou konnen n ap bat. Nou konnen n ap bat. N ap bat. Nou konnen nou te gen zam pou sa. E nou te motive pou sa. E sa nou te al fè laba e li n t al fè pou n te tounen avèk sa n bezwen. Jwe nan seleksyon nasyonal ayisyèn foutbòl, se pirman foutbòl, pa gen ti bagay, ti preparasyon pou match, ti bagay yo mele la, ou konn fè lapli tonbe, ti priyè, ti bagay. Si genyen li Ayiti. Pase nou menm, Avèk ou toujou wè coaching nou toujou staff blan ki se parèt de kilti ki diferan. Kilti sa yo, yo pa ladan yo. Ya, epi gen anpil nan nou tou ki, m pap di grandi nan yon lòt espas, men ki pase plis tan nou avèk lòt nasyon. Vin fè kòmsi wè, vin fè kòmsi gon melanj ki vin just, se talan, travay, kwayans, disiplin, E sa yo ki, e sa l ye. Men nou konnen Ayisyen gen sa yo, men pou nou se sa l ye, se travay, kwayans, disiplin, epi bon sans, san yo vrèman, anpil mantal pou avanse, e sa l toujou ye. Avèk, gen videyo tou lè w atlèt, fò w gad videyo match yo pou wè ki pwen fèb lòt ekip. Ti detay sa yo. Preparasyon sa yo te fèt, ou te satisfè kanmenm de preparasyon staff teknik lan, tou sa te fè ansanm avèk nou? Ya, staff yo toujou fè bèl travay, yo toujou fè yon bon melanj avèk nou, aksepte jwez yo genyen yo, e nou menm tou n aksepte yo epi pou n avanse, paske jan m di w lan se toujou Ayiti avan, pa gen anyen ki pèsonèl andeyò de ekip lan, andeyò de peyi a, se vin jwe match, fè tout bagay pou Ayiti, tout lanmou, pataje tout sa n gen, bay tout. Apre gran eksplwa sa a pou kalifye seleksyon nasyonal nou nan mondyal lan, nou te sant datraksyon tout Ayisyen an jeneral. Tout moun te fyè, t ap pale de nou. E kijan sa te touche w lè w wè bagay sa yo? Èske sa konn rive pandan w ap mache oubyen yo kanpe w, fè ti foto avè w, apèl? Kòman w te viv moman sa yo? M panse se youn nan pi bèl moman, m panse nan karyè foutbòl ou. Wè. Menm 2018 lè nou te kalifye pou U20 an, anplè la pa t konsa. Te gen moun vrèman ki te akeyi nou an Ayiti, nou te monte cha, te gen elèv lekòl sou wout lan, you know. Lè nou jèn konsa l te bèl. But, dènyèman, anplè la te anpil, anpil e ki fè yon enpak ekstraòdinè sou rezo a kote anpil nan medam yo, yo vin pi dekouvri yo, pa sèlman wè rezo moun nan but al gade videyo l, aprann de li sou Google. E m panse moman sa fè anpil Ayisyen, pa sèlman Ayisyen, anpil moun nan mond lan rekonèt Ayiti, rekonèt jwez yo plis. Se yon moman jan w di an ki ineksplikab, inoubliyab. e ki bay anpil opòtinite pou anpil jwez, pou fiti yo, tankou mwen menm, pou n avanse kwa. Ok, ok. Donk, rive kounya la, bon, ekip la kalifye pou mondyal, nou pral nan mondyal. Kijan nou te viv bagay sa? Nou pral nan koup di mond! M pa moun ki renmen kriye, men lè m antre nan vestyè a, m reyalize, waw, nou fè l. Kòmsi, ou monte tout, kòmsi travay ki t ap fèt, jan m di w depi 2014, 2015, tout coach ki pase, tout mizè, tout kriye n konn ap fè, tout solèy nou pran, just pou sa, epi lè nou jwenn li an, Kòmsi yon bagay ou pa ka kwè. Vrèman kòmsi pa gen mo pou ta eksplike moman sa. Se yon jwa ki espesyal. E menm chak lè m pale de li, m santi depi w ap travay, sooner or later, l ap ba w rekonpans ou. Ya, depi w travay, ou bay tout ou menm, sakrifis ou, ou fè l, ou fokis sou sa w ap fè a. E ou fokis sou tèt ou, paske anpil fwa menm nan wout nou, nou jwenn anpil, keseswa nan lòt ekip, gen moman nou konn pral jwe, lòt ekip ap tire lòt ti pwen, ou konprann, ant sou Ayiti, bay ti pik, but nou menm nou toujou konn sa nou vin fè, e poukisa nou vin fè l. Sa vle di, te fè mondyal sa, te vle di anpil bagay. E gen anpil lòt ekip tou pou nou te montre respè sa yo sipoze ba nou. Ok. Bon bagay, tout bagay bèl, flè, woz k ap voye, rive nan mondyal. Rive nan mondyal, anpil atant sou nou, vwala ke, kontrèman avèk eliminatwa lan, Ayiti pa bat yon match. M raple m, nou elimine nan premye tou. Ki efè sa vin fè sou nou menm? Ki enpak sa vin fè? Kòman nou te viv moman sa kounye a? Paske se kontrè lan. Nou elimine. Nou pa, ann di nou pa menm gentan bat yon match. Malgre anpil moun pa t kwè ke Ayiti t ap rive deja nan koup di mond lan, e nou vin fè l, m panse sa te bay moun yo plis konfyans ke nou pral fè plis nan koup di mond lan. Wè, te vin espere plis de nou menm. Wè, e rive nan koup di mond lan, se te yon moman de jwa, paske w ap imajine w, w ap gade yon pakèt jwez ou konn ap gade nan televizyon, k ap pataje tèren avè w, k ap menm ba w lamen, k ap mande w chanje mayo. Sa vle di kòmsi se yon lòt eksperyans e ki te trè bèl. E m panse n ap gade pati ki pozitif yo, ke nou montre peyi a nou gen talan, nou montre mond lan nou gen moun, pa sèlman nou menm, men gen ti piti yo k ap vini tou, ki petèt pi fò ke nou, e byen si gen ki pi fò ke nou. E nou te kòmsi, anvan match, nou te toujou di kòmsi nou pral goumen pou tèt nou, men n ap montre mond lan antye, Ayiti vle di anpil bagay ke sa yo montre ki se, you know, boule tout kote e tou. But gen talan sa yo tou k ap panse pou ede Ayiti avanse. E jodi an nou ale, nou pèdi match yo, men m panse se, tout sa yo se eksperyans, nou aprann de yo e nou konnen nivo a menm nou t al jwe a, li mande plis, li mande plis. Malgre anpil travay bò kote pa nou, but li mande plis. Li mande anpil konsantrasyon, e nan nivo sa yo tou, tout detay yo konte. Tankou, enkli mwen menm kòmsi nan match ke m te akòde penal la, ou konprann? Sa vle di gen detay sa yo ki enpòtan, mwen pèsonèlman m aprann. Nou te trè devaste tou, nou te trè trè devaste. M aprann de sa yo epi gen, ou konnen, Ayisyen lè yo atann de ou, epi yo desi, kritik yo anpil. E nou pran kritik yo. Aprè konpetisyon sa a, te gen gran pale antre nou, e pou nou fè mye, e pou nou fè yon lòt koup di mond. Paske gen yon nivo ou rive, ka gen ti panche, paske lavi a se wo e ba kanmenm. Li pap ka ret anlè, men gen kote nou pap tounen ankò. Nou pa ka tounen menm jan avèk seleksyon 74 lan la, ou ke kòm se dènye koup di mond nou, antanke, non, nou pral goumen rèd rèd la. N ap goumen, n ap goumen. Next koup di mond, n ap la, epi pi bèl imaj. Men nou konnen tou, nou pa pral nye sa, jan ke n t ap di talè a de kilti nou, men tou nou pa pral nye antanke nwa, ayisyen sitou, jan ke yo wè n nan mond lan, ke nou reprezante yon pakèt bagay, men anpil moun toujou ap chache bouche sa. E rive nan mondyal lan, èske sa kòmsi pa t afekte nou, Ayisyen yo? Ki difikilte petèt ò de kamera ke petèt piblik lan pa konnen, nou gen dwa te jwenn pou nou te rive nan mondyal lan, epi ki petèt te afekte nan randman nou tou? Pa t vrèman gen difikilte, paske rive nan nivo sa, tout moun menm jan, ou konprann? Pe enpòt ekip la, Etazini, Meksik, Almay, tout ekip, tout moun menm jan, paske si w la se paske w bon, e se paske w merite l, dayè se mondyal yo pa vann ou plas, Pa gen anyen ki diferan de jwè. Men, sa ki konte, m te kòmsi vizyalize laba, kòmsi gen anpil, menm lòt nasyon pa t kwè t ap gen yon ekip Ayiti k ap nan mondyal la. Paske lè yo wè nou vrèman, yo felisite nou, men felisitasyon vin fè kòmsi waw, yo rive la vre, ou konprann? Sa vle di vibe la yon lòt jan. Lè yo wè lòt medam Etazini, sa vle di yo konnen y ap fè mondyal. Men avèk nou menm, lè nou rive yo like, wow, congratulations y'all, y'all did it and I mean li cool men I'm like, Nou gen talan, nou ka la chak lè mondyal, ou konprann? Peu importe Ayiti. E m panse, difikilte peyi an tou ap rankontre tou, pa vre? E sa kòmsi, nou di sa, kòmsi moun yo kòmsi, ya lè yo wè nou, e Ayiti, ya nou rive la, nou rive la. But ya, n ap toujou rive la. E n ap montre yo nou ka toujou rive la. E sèlman sa m te santi ki enpe diferan. Paske lè w wè lòt ekip yo tou, se just mande yo foto, fè otograf epi that's it. But nou menm, n ap fè foto, otograf, ti pale, ya, gen lòt ti bemòl. Ya, sèlman ti diferans apre sa, bèl eksperyans. Enben bon, m panse ke jan w di an, se travay pi di, nou fè eksperyans lan la, nou wè ki kote pwen negatif yo ye, kisa pou n korije, kisa pou n chanje, epi tou eksperyans lan, e laj la pral monte tou, n ap vin pi mature, donk m panse ke nou gen kalite de plis pou ke non sèlman nou kapab retounen nan yon lòt koup di mond, epi fè yon meyè figi toujou. Ya, se objektif lan sa, m panse bò kote pa m e bò kote chak grenn medam yo, staff, dirijan, se pran ekip Ayiti an avanse, paske jan m di w la gen yon nivo w gentan rive, fòk ou travay plis, fò w bay plis pou w ale pi wo. E m panse tout seleksyon yo ap travay plis pou yo avanse tou, nou menm tou fòk nou travay pou nou sipase. Paske nou deja konnen lakay nou, jan yo di an pa bon, sa n genyen an, zam nou genyen an, se avè l pou n ale nan gè a. Sa vle di se travay, anpil disiplin epi fokis, aprann de chak pa, de chak opòtinite pou sezi yo, epi fè sa n konn fè yo, mete tout talan ansanm pou n frape. Bon bagay, bon bagay. Ou menm zanmi k ap gade nou la a, pa Dumornay, Whitney, Whitney Mathieu. E Sipèsta, e Sipèsta. Tout moun, ya, tout moun. Nou pral fè yon ti pale rapidman, paske nou pral fè yon ti pale, yon parantèz rapidman sou Dumornay, men m t ap di tout moun yo k ap gade nou la ansanm avèk Whitney, ebyen, si w kapab gen posiblite pou w gade bèl show sa a, se gras ansanm avèk New Look Fashion. New Look Fashion nou konnen se nan Flatbush Avenue nan New York lan li ye, 952. Depi w bezwen bèl, depi w bezwen nenpòt okazyon an, bèl frechè ou menm gason pou w mete sou ou, li pa lòt sponsor ofisyèl nou, New Look, Mark New Look Fashion. So, Whitney ou menm tou pa bliye abòne a, ou menm ki poko fè sa, k ap gade show an la, abòne ansanm avèk paj lan Kiyès ou ye TV Show, e pataje, kite kòmantè, si w gon bagay ou anvi di Whitney, e ou kapab di li anba show an, nenpòt bagay lan, pataje voye l tout kote epi n ap vanse. Whitney, nou pral fini paske nou konnen jan nou di a ou gen pou vwayaje la pa twò lontan. E an nou fè yon ti rapidman nou pale. Lè w gen Dumornay nan ekip ou, ou pran kòm konpayon epi ki ap fè eksplwa sa yo ke l ap fè an la an Frans. Ki jan nou santi nou? Ki plis li pòte pou nou nan seleksyon an? Coven se yon jwez, dènyèman m te di l nan yon entèvyou, m estime ke lemond oubyen pèp ayisyen konnen two ta, paske se yon moun mwen pataje tèren dòtwa avè l, ki se yon moun ki trè talantyez, ki toujou fè diferans lan, menm a jèn aj, nou te nan U15, U12, ki te gentan ap jwe pou U17, U20 yo. Sa vle di, pa sèlman laj li, li te gentan gen yon nivo ki ekstraòdinè. Sa vle di, jan anpil moun gentan ap viv li, se yon moun ki toujou fè diferans, se yon moun ki renmen travay, e se yon moun ki sipòte korekipye l tou, e ki ede seleksyon an avanse. Sa vle di, si nou te fè koup di mond, tout eliminatwa sa yo, nou ka wè li te, tach li toujou enpekab nan ekip lan. Li toujou fè diferans lan, e li toujou montre, te wè, e li k mèt ekip. Men èske sa pa vle di, èske sa pa vle di ke, pa egzanp, e lè l rive, se mwen menm ki la, ki jan tretman moun a moun nan ye? M panse ke nou pa gen lòt opòtinite pou n ta pale, petèt si n ta jwenn okazyon fè yon entèvyou avè l, men m panse ke pi bon opòtinite nou genyen pou n on ti jan konnen de li menm, se pa rapò a ou menm ki la, ki gen posiblite ak ki se konpay li, ki avè l, ki pase yon pakèt moman avè l. Antanke moun, ki jan li ye? Se pa yon moun ki gen lagwos tèt, sa vle di se pa yon moun ki kòmsi swiv tout sipò rezo ap, ki bon, men ki kòmsi aksepte ya, yo di sa de mwen e mwen li, ou konprann? Ki se yon moun ki toujou rete enb, ki kwè nan talan l byen si, men ki sipòte nou, ki ede nou avanse, menm nan antrènman se yon moun, lè gen ti lache, k ap di medam si nou la e pou sa nou la, ou konprann? Se yon lidè li ye. Se yon lidè, ok. Se yon lidè. E deyò teren tou ki toujou vle nou fè diferans la, pou nou rete gen yon bon stati, e se yon moun tou, nou gen yon bon vibe antre nou ya. Li toujou, li mete, li menm jan a tout moun kwa. Li pa montre li. Li plis pase yon lòt, ok. Non, Coven, li pa gen sa nan li. Onètman, li pa gen sa nan li. E li toujou kòmsi, bon, dèfwa nan ekip la, si w pa gentan konn vizaj li. Dayè tout moun konnen l. Men li pa moun, depi w parèt w ap wè li. W ap wè li. Bon, w ap wè plis mwen ke li. Nan sans sa, li di m pi anlè ke li menm ki kòmsi. Ou pi dan devan. Wè, men se yon moun kwa ki chill e ki bay tout li menm. Moun li ye sou teren pa li, e pa moun li ye deyò teren. Kòmsi moun li ye sou teren, ou wè e li. Sa vle di depi balon an nan men Ayiti ou tou wè e Dumornay ou kwa. Men deyò teren an se yon moun ki vrèman saj, yon moun ki enb, ki aprann de moun, se yon moun lè l pa konnen, ki p ap pè di l pa konnen, l ap aprann de moun ki swadizan moun ka panse yo nan rekòvenn e ou ta sipoze aprann de li, but li menm li pa gen pwoblèm pou l aprann de tout moun. Ou menm pèsonèlman, ou gen bon relasyon avè l? Yeah, m gen bon relasyon avè l. Ou konsidere l kòm zanmi w, kòm baz ou kanmenm? Yeah, yeah. Menm tout avan match Champions League yo, nou toujou pale, nou pale, you know, m toujou ba l fòs la. Ou konnen Ayiti atann de ou, nou menm nou atann de ou. E tout opòtinite sa yo tou, ou pa sèlman fè yo pou ou, ou fè yo pou Ayisyen paske wè w k ap jwe antanke Ayisyèn, di anpil bagay, gen Ayisyèn tou ki gen yon nivo ki ineksplikab, ki petèt pa jwenn, you know, sipò antanke Ayisyen, men ki gen talan tou, ki ka jwe nan lòt ekip nan nivo sa pou avanse. Sa vle di mwen menm m toujou ba l fòs pa m, E se yon moun m toujou gen konvèzasyon si gen yon match ki pa twò byen pase, tankou nan final, nan final Champions League lan, gen ti mòde dan moun sou li, konnen, pale avè l, di li non. Ou deja gen yon stati w ap jere, e anpil moun kwè nan ou si yo bay ti tèks sa yo, konprann. Se paske yo atann plis de ou, e pa janm sispann nou kwè nan ou, Ayiti kwè nan ou. E ou l ye. E pawòl m toujou di l, e ou l ye. Si n ap konprann la, ou son moun la, ou se moun tout moun. Non, vrèman m se moun tout moun. Sa di yon pakèt bagay de ou menm. M se moun tout moun. I mean, vrèman m pa konn gen moun ki gen pwoblèm avè m. M pa konn sa. Paske m toujou abil a tout moun. Se sa k fè m te di talè a kòmsi m toujou antre nan sans tout moun paske nan tèt pa m tout moun pa menm. Tout moun pa menm fòk ou aksepte e defo moun gen e konsa tou kalite li gen. M panse ke anpil moun ki ap gade ti pati chita pale sa a antre nou menm, e si ke yo te renmen w, y ap vin pi renmen w. Si ke yo te fyè de ou menm, y ap vin pi fyè de ou menm. Ou konn sa k fè sa? Leksik ou, langaj ou, fason w pale. Moun yo ap wè ke gen bagay, se pa sèlman yon jèn tifi k ap jwe foutbòl, men ou pale vrèman byen. An nou tou fon ti pale non de sa w ap fè aktyèlman la. M konnen ke ou lekòl, ou di w ap jwe pou Mississippi, e w ap etidye kominikasyon, kisa w ap etidye menm, kisa w ap fè? Mwen nan marketing avèk interdisciplinary study, se yon mo ki anpil. E se kòmsi. Si m t ap rezime pou piblik lan. Marketing, jan moun konnen, ki gen anpil tèren, ki ka fè spot pou antrepriz, bagay sa yo. E m poko konn ki tèren byen m ap pran paske desizyon anpil. E minè mwen se disiplin nan ki se global de tout djòb yon moun ka genyen, m still poko deside, sa k fè m pran l tou. Men m panse dènye ane a la m sipoze gen yon desizyon. Men wè m ap etidye e m pral yon senior la pou m gradye epi pou m pran lòt etap. Donk sa vle di si ke nou wè l ap pale konsa, se pa pou di se yon mirak, se pa pou di se sa l ap aprann menm, dyalòg, pou l bay moun dyalòg, pou l bon sou ou. Fò l gen yon, fò l pale klè, fò l konvenk. Ou wè sa m di w la, moun la pale avèk li. Non, menm an dehors de lekòl, m panse kominikasyon se yon bagay ki trè enpòtan. Trè enpòtan. Paske dans la vraie vie, nan vi kotidyen nou, pale ak yon moun, ou aprann plis de li, ou konprann? Se pale tou, moun nan te ka gen yon bagay avè w, lè w vin gen kominikasyon avè l, vin fè sa l te gen nan tèt ou de. Fason w eksprime w, l ap di, Junior pa moun sa, Mimi pa moun sa. Ya, sa vle di, m gen moun ki wè m konsa, paske sou rezo an dèfwa, Lè yo ekri m, m pa reponn yo, yo di m ap inyore yo. Men an vrè m souvan fè live sou TikTok mwen. Yo wè kòmsi, m ka petèt pa gen tan, men kòmsi e pa vle m pa vle. Paske m se yon moun, m pa gen pwoblèm pou m reponn yon moun sou rezo a. M pa pral pran plezi ekri avè w, konprann, toutan, toutan, paske nou chak gen bagay n ap regle, men kominikasyon m p ap gen pwoblèm pou m di w hey, si w di m hi, li konsa, nou cool, you know. Bon, ou p ap janm gen posiblite pou m pale a tout moun, wè. Ou konprann, fò moun yo eseye konprann sa. Yo, Whitney, m santi m vrèman kontan wi man. Se yon plezi pou mwen tou, se yon plezi pou mwen. Fò m di nou tou ke ou konnen, Junior Photographie an rèd rèd n ap vanse tou. Wè, wè, li ban m, li ban m, li ban m kèk ti foto la. Pa La Réunion non. Mwen te desann kijan, Times Square. Yeah. Epi ou konnen, si w vin New York ou pa ka pa pase. M te al fè kèk foto laba, epi m te fin fè foto nan men yon jenòm. Epi pandan m ap mache pou m al yon lòt kote, mwen menm avèk frè m nan, epi moun nan fè foto nou, I'm like, Gen youn ki pase, m di, ah, m di, oh, sa bon wi. Kounye a, lè m di sa bon, li reyalize nou se Ayisyen tou. Epi li di m, ya, epi m di, sa bon. Li fò, Junior fò. Sa vle di ou menm ki nan lakou New York, pa sèlman si w vin Times Square, si w bezwen foto an jeneral, nan tout, I feel like nan tout, birthday, nan tout party, ya, ou bezwen bèl video, bèl foto. I got no. N ap frape sa. Junior got you. N ap frape, n ap frape. He's good, he's good. Bon bagay, bon bagay. Pase, si w tcheke Instagram mwen tou, w ap wè m kòmanse ap limen la. Gras a Junior. Instagram Whitney klere la, nou konn sa k ap pase la. Bon bagay. So Whitney, yo, mèsi anpil, men m pa konnen si gen yon lòt, yon dènye mo ou ta vle di, yon bagay anplis ou ta vle di. Men avan kite mwen jis mande w sa, objektif primòdyal aktyèlman Whitney Mathieu antanke footballeuse, e kisa li ye? Èske se toujou rete nan klèb Mississippi? E ki pi gwo rèv ou antanke yon jèn k ap jwe foutbòl? Tout rèv foutbolè ou foutbolez se jwe nan pi wo nivo a e se rèv pa m tou aprè pati kolejyal mwen pou m al jwe pwofesyonèl e dènye ane m, n ap reflechi sou sa epi pou nou wè kijan n ap antre nan mond pwofesyonèl lan pou nou toujou disponib pou seleksyon an byen si epi pou n fè yon bèl karyè kwa paske tout rèv mwen e rèv fanmi m, zanmi m se wè m nan pi wo nivo a e tout travay mwen tou se pou yo achane avèk siksè sa pou nou nan Podium mondyal, m toujou di yon moun sa, ya rèv mwen se pou m podium mondyal, pou m petèt youn nan meyè defansè, pou m nan tip ekip nan 2 3 zan ankò, sa vle di tout travay yo se pou sa, objektif lan pa lòt ke pi wo ke kote nou ye nan moman an. So, yeah. Bon bagay. Nou tou konkli nou di moun yon dènye mo e pa konnen. Mèsi, mèsi paske nou te pran ti tan sa avèk mwen ma Junior pou ti pale sa. E m ap mande nou pou nou kontinye sipòte seleksyon nasyonal la, ke se swa medam yo, mesye yo, jan nou kapab, kòmantè n ap fè, like n ap bay, epi fòs n ap voye dèyè ekran nou, tout enpòtan paske se sa yo tou ki ba nou plis fòs pou nou ale sou tèren an trè fò, epi kontinye, kontinye ba nou kouraj lan, epi kontinye kwè nan nou, nou konnen dèfwa bagay yo pa twò bèl but se fanmi nou ye, lè yon bagay fèt an fanmi n ap jere l an fanmi. So mèsi paske nou te pran ti tan sa avèk Junior epi nan ti pale sa nan yon lòt fwa. Sa w panse? Bon bagay. Bon, ou tou di l, mèsi avè w. On onè m ap rezoli pou ke nou te kapab gen opòtinite pote w bay piblik lan. E m panse se youn nan entèvyou ke w fè ki osi long. Paske m pa kwè, m chache sou tout rezo sosyo nèt, m pa kwè w janm fè yon entèvyou konsa. E petèt lè w ap antrene, ou sot antrene, ou fè yon ti pale petèt avèk kèk medya. Men m panse la piblik lan omwen yo konnen, si yo te konnen yon 20, 30 pousan, la yo konnen plis. Yon 60, 70, dirèk, wè. Gen lòt ti detay nou pa antre, yo pa gen tan pou sa, e yo pa enpòtan. On est humain. On est humain kanmenm, bon. N ap vanse, pa gen pwoblèm. Mèsi tout moun, se te Junior Selami ki asire TV Show, se te yon plezi pou n te pote Whitney Mathurin, seleksyon nasyonal de foutbòl feminin nan kay lan jodi a pou nou. A la pwochèn. N ap wè byento.